La photo de Jean Charles Moïse et de Claude Joseph. Ebyen, 2 nèg sa yo, yo mawon sosis, yo mawon lalo. E nan wikenn nan, yo fè yon kominikasyon politik. C'était l'image du week-end. Moïse qui a rendu visite à Claude Joseph à l'hôtel Montana. E imaj sa yo, yo pa anodin. Yo pa senp. Nous sommes dans le domaine de la communication politique. Nan wikenn nan, lè w konnen gen batay pou la présidence du conseil k ap fèt, lè w konnen 2 nèg sa yo gen pou yo vote menm kote, e lè kounye a w voye je w gade foto sa a, lè Moïse leve, l al wè Claude Joseph, ki li menm te nan yon seminè de fòmasyon, ou antouka avèk le parti EDE. E fò chache foto kote nèg y ap ri a wi, chache kote y ap ri a mwen. Ebyen, li pa senp. Se yon kout kominikasyon politik pou moun k ap fè politik konprann. Moïse ak Claude voye la plizyè imaj, plizyè mesaj, plizyè mesaj e plizyè imaj. Paske pa bliye non, yo di an kominikasyon, yon imaj vo 1000 mo, men an kominikasyon politik, les images parlent. Les images parlent. Imaj yo di, yo eksplike, yo pale. E nan moman sa a, ke pandan tout wikenn nan montre gen anpil traktasyon k ap fèt bò kote kandida yo pou jwenn apui, pou jwenn apui Claude, pou jwenn apui Moïse, notamman, paske de nèg sa yo ansanm, ou p ap ka pran youn san lòt. Ebyen, Gadi ap kourtize ekip sa a. Jil ap kourtize ekip sa a. Hein? E Fritz Jean ap kourtize ekip sa a. Pa pran l tankou yon aza non. Ke Moïse deplase pou l al wè Claude. Li pa yon aza. E yo fè foto. M wè yo k ap ri. Vwala. Men foto a. Men foto a. E se yon foto k fè anpil pale de li pandan wikenn nan. E li divèseman entèprete. Anpil moun bat bravo. Yo di, nou bezwen imaj sa yo. Men gen anpil moun tou ki di, atansyon. Ki di Claude, atansyon. M kwè nou wè sa. Claude wè sa tou wi. M pale ak Claude pandan wikenn nan. Gen moun ki di sa. Gen moun ki di, a, Claude se next apre Guy Philippe. Gen moun ki klè sou sa. Yo di Claude atansyon pou l pa pwochen viktim nan. Paske yo di Moïse la se yon machin a bwaye. Nou wè kòmantè yo. E gen moun tou ki di, poukisa 2 moun ki pa gen menm ideyoloji pa ka ansanm? M pale ak Moïse tou. Rosemond Pierre, m pale ak Moïse tou wi. M pale ak Moïse tou. M pale avèk yo. Donk gen moun ki di poukisa yo pa ka fè yon wout ansanm? Mwen m ka poze kesyon an tou wi. M pa pral bay amitye sa a yon blan sen pou m di se yon amitye ki koud nan siman. M pap menm pale de amitye tou, m ap di pito yon alyans politik. Yon alyans politik. Poukisa yo pa ka fè yon bout chemen ansanm? Poukisa yo pa ka fè yon lon chemen ansanm? A wi, se posib, medam e mesye. Paske pa bliye non. Se pa bagay, mwen se wè de nèg sa ap ri, pa bagay amitye k ap regle la. Se politik k ap fèt. E Claude n'est pas dupe aussi. Claude konn se politik k ap fèt. Moïse konn se politik l ap fè. Claude konn se politik l ap fè. Yo pa sot menm kote, nan menm lekòl, yo pa menm ideyoloji, yo pa menm moun. Menm! Men, gen dwa gon kòz ki ini yo. Gen dwa gon konjonkti ki mete yo ansanm. E kòm de fèt, mesye sa yo m ap di nou, mwen menm mwen wè yo, yo kole. Èske yo kole pou eleksyon an sèlman? Sa di, eleksyon CT a, CPT a, padon, m pa konnen. Èske kounye a yo gon pwojè politik a lon tèm pou y al pran pouvwa ansanm? Je ne sais pas. C'est l'avenir qui le dira. Ok? C'est l'avenir qui le dira. Se pa bliye, se 2 kandida a la prezidans ki la. Se 2 kandida a la prezidans enpòtan ki la. Ke nou vle l, ke nou pa vle l. Yo chak enpòtan pou rezon pa yo. Pi gwo pèsonn, pèsonn di Moïse se sèl li pi gwo kandida, Claude pa kandida, pa yon gwo kandida. Claude se yon gwo kandida. Bon, menm non Claude se yon gwo kandida. Menm non an se yon gwo kandida. Vwa ke Claude met pati politik. Claude tèlman fè politik, Claude rive konstwi politik, Claude tounen jounen jodi a vin ranplase Ariel ki te mete l deyò nan minis afè etranjè. Misye ap fè politik wi. E jodi a misye nan yon alyans avèk Moïse ki son yon towo atè a. Donk Claude ranfòse wi. Claude ak Moïse si yo antann yo la yo ka fè dega. Yo ka ranmase yon bon pati nan pouvwa a wi. Ebyen nèg sa yo, yo voye imaj la pandan wikenn nan. E mwen menm mwen gade imaj la. E mwen entèprete l mwen menm, jan pa m. Mwen entèprete l jan pa m. Mwen di trè klèman ke la politik, m pa menm etone de sa. Ok? Paske la politik ini, la politik divize, la politik reyini. E lè w wè imaj sa yo, fò w pa jwe avè yo. Pa bliye ke Moïse pami moun ki te fè Claude pa ka kenbe pouvwa a. A wi. Aprè PHTK, Moïse, Liliane, Pierre Paul. Moïse pami moun ki fè Claude pa t ka kenbe pouvwa a. Te fè chèz la cho anba dèyè Claude. Ebyen, moun ki nayif kapab di, oh, kòman nèg sa yo fè ansanm? Ebyen, se ke vous êtes naïf. Te gon rezon ki te fè Claude Moïse te ka anfas Claude on lè, gen dwa gon rezon jodi a ki ka fè l ansanm avè l. E alyans la pa oblije yon alyans pou lavi non. Li pa oblije yon alyans pou al nan eleksyon, li gen dwa yon alyans konjonktirèl nan kad presi tranzisyon sa a, nèg yo di, ebyen, y ap pran pouvwa a ansanm. Hein? E depi youn respekte pawòl yo, ebyen, e poukwa pa? Donk, imaj sa yo voye a, non sèlman yo montre ke yo ansanm, yo montre ke, ebyen, yo ansanm vre, sètadi ke bri a t ap kouri ke nèg sa yo ansanm, t ap di sa chak jou, jodi a, yo di wi nou ansanm. Men dezyèm pi gwo mesaj yo voye, yo di n ap vote menm kote. Kounye a Gilles, Gardy Leblanc, Fritz Jean, ebyen, vin negosye.